kote Izo te nan yon fenwa l t ap DJ. M wè l te gon ti mak. Ay, nèg pa m, Johnny, bon bagay. Real boss for real. What's up? Sa k ap fèt? Yes. Ah, tòg pa alamòd. E bòs ki alamòd. Ou menm ou se yon boss, you know? Real boss. Ay, boss Ayiti ki plen lajan, ki pa ka fè anyen a lajan yo, non? Ou menm ou gen lajan, w ap jwi lajan w. That's right. That's the way to do it. That's the way to do it. All right? Much respect, much respect. Wi. Ou wè, mwen menm, m te wè videyo sa. Izo vrèman gen talan. Mwen di mesye sa yo ki gen yon seri de talan, poukisa yo waste li? Poukisa, kòm nou pa t nan vi moun nan, nou pa konn poukisa moun nan fè yon seri de chwa. Avèk de sa, m sipoze fè yon ti atansyon a sa m ap di. Paske ou pa janm konnen si ou menm, si w te nan mizè nan yon seri de bagay, ki chwa w t ap fè. Men m konnen mwen menm, m pa t ap janm fè chwa pou m kraze peyi m. M pa t ap janm fè chwa pou m tiye frè m a sè m. Si frè m a sè m pa vini pou l vin tiye m, m p ap tiye l. M p ap janm fè chwa pou m kite moun vin itilize m pou yo menm pou y ap byen viv, epi mwen menm pou m konkou bèt nwa pou yo. M p ap janm fè chwa sa. M p ap janm fè sa. M p ap janm fè sa. Paske lè w gen koukou, ou pa bezwen pase sou ban lekòl pou di, oh, m pa t gen edikasyon lekòl, m pa t gen chans pou m te konn bay. Moun ou ye a, se moun ou ye a. M konnen nou konn fè yon seri de erè nan vi nou. Men erè rete erè. Moman ke ou reyalize ou nan erè, ou sipoze fè reparasyon. Men mesye sa yo m pa wè y ap fè okenn reparasyon. Izo gen anpil talan. Li kite talan nan pèdi, pèdi, pèdi. Pase si l ta fin mouri la, ou konnen moun, mond lan chanje l ap chanje. Ou panse moun pral rete chita ap pale de Izo, Izo, Izo? Non. Okontrè gen dwa gen prezidan k parèt ki ka di moun sa yo, mizik yo pa sipoze jwe nan okenn fason. Si w ap jwe l, se nan kachèt pou w jwe l. Ou konprann sa m vle di w? Kòm Ayiti pa yon peyi, kòm Ayiti pa yon peyi, so, gon seri de bagay, nou pa ka mete twòp espwa. Ou konprann sa m vle di w pou nou pa disappointed. Men lè w gade mesye sa yo, Izo, Ti Lapli, Lanmò 100 Jou, Kiyès Ankò, Chen Mechan, gen anpil lòt, tout lòt yo nèt. Lè w gade ti mesye sa yo, pa ti, e m pa pale de ti tòg a sandal yo non, m ap pale de mesye ki an chèf tèt yo. Mesye sa yo, yo menm, se moun pou yo ta kenbe, pou yo pa ta kite mouri. Paske moun sa yo, fò yo ta viv yon seri de lòt vi pou yo wè nan sa yo t ap viv lan, pa t janm te gen siksè ladan l. Pa t janm te gen liks ladan l. Okontrè, si yo ta arete yo, e lè sa yo pral nan liks. E vre, pase jan y ap viv lan, yo plen lajan, y ap viv, yo pa ka al okenn kote. Kote yo rete a, se la lajan an rete tou. Yo te mèt bati yon tou, mete lajan yo. E la lajan ap rete. Si yo mouri, pa gen moun ki konnen, lajan ap pouri a tout tè a. E la, that's it. E sa sèlman. Pa gen anyen e ki vrèman, konkou, jan m ta renmen di, konkou, ki vrèman bon, k ap soti nan sa y ap fè a. So, m pa ka konprann poukisa w kite moun itilize w pou kraze vi w, kraze tout sa ke ou te, manman w ak papa w te reve pou ou, fanmi w te reve pou ou, ou menm ou te reve pou tèt ou. Sèl sa m gen pou m di, tout moun pale fason yo vle. Men, tout moun ap batay pou menm batay la. Mwen menm m ta renmen nou ret la, pou yo pran nou, pou nou vin on egzanp. pou lòt. Jan m pral di egzanp pou lòt lan, pou lòt ki pa, pase ou tiye Izo la ap gen plizyè ti Izo ki vin dèyè l. So, fò yo kenbe l la pou yo wè, pou yo wè misye nan prizon, pou yo wè yon seri de bagay ap fèt, pou yo menm yo di, damn, se lanmò oubyen prizon wi nan vi sa. Pou yo menm tou, ti mesye sa yo, Izo, Lanmò 100 jou, moun sa yo, fè yo tounen yon moun ki pale pou yo pale kisa ke nan vi yo yo regrèt. Kisa nan vi yo yo regrèt, epi klip sa pou yo itilize yo pou lòt, tout lòt ti bandi ki pral vini apre yo. Pou moun sa yo gon chwa. Lè yo fè chwa a, yo fè l klè. Ou pran wout bandi an, se lanmò pou ou. Se lanmò pou ou. M pa ka konprann. M pa ka konprann. Se yon bagay m pa ka konprann. O Bondye, kilè w ap vini?